Bonjou, bonjou, bonjou guys. Ouf! M retounen back o bèkay. Mwen vin la, m vin distrè mwen. Gade Ti Jo, gade Ti Jo k ap pran ben de solèy li. W ap distrè w! E Ti Jo k ap pran ben solèy li la. Le maten misye mache. Konprann? M fèt vini la. M va deside ale bò lanmè a kounye a la, m monte sou do tèt kay la. M pa fè live non. So m gen anpil bagay m pral pale. Premyèman, nou chanje Starlink nou. Sa se yon new Starlink ke m te order. M pral esplike nou pwoses sa. Trè fasil, guys. Konprann? Ou konnen sa m t ap sèvi a, se te avèk mobil la m t ap sèvi, ki te koute m anpil kòb. So, m chanje li. So, sa se sa. M genyen pou m pale de lakou a tou. Kounye a nou kapab wè bèl improvement ki fèt nan lakou a. Daniel, kòman w ye? Nou la, wi. Anfòm? Trè byen. Yeah, bèl improvement ki fèt nan lakou a. Konprann? So, m gen pou m montre nou travay ke blòdè a fè pandan m ale a la, pentire, nou refè mi an nèt. Konprann? So, n ap gade, baryè chanje tou wi, guys. Konprann? Pa ranse non, baryè chanje. Konprann? So, m gen pou m pale de sa yo. Konprann? Epi, èkondisyone yo tou. Nan kay la, e m ap montre nou. So, pandan m ale a, tout sa yo fèt dèyè do m nan. Èkondisyone yo mete. So, sa vle di ke gen bèl ti improvement ki fèt. Epi, mwen nouris tou wi la, m gen poul yo, poul yo fè pitit. Konprann? So, sa se lakou a la. So, m gen pou m fè yon rale sou lakou a. Nòmal. Jaden an, tout bagay sa yo. Nou, poul yo fè pitit tou. Nouris. Bon, se pa sa m ap pale, so an nou pa la, guys. M monte la, m vin pran ben de solèy mwen. Sa se yon bagay ke m te rate anpil, bagay ben de solèy mwen an. Yè m rantre, m rantre yè, yè m rantre, pa yè non, yè m kite samdi, samdi vè zòn 10 è, 10 è 15 di swa, e lè sa m pran avyon. M rantre a 2 zè edmi di maten lan Santiago. Epi m desann nan yon ti otèl. Apre sa, network nou an, patnè ki konn vin chache nou an. Epi misye te vin pran m demen maten, nan maten, a 8 è di maten, misye te gentan la, l t ap tann mwen. So, de 8 è, m pran machin, nou monte, n ale dirèkteman. Epi m pase, mwen stop, m achte kabrit, konprann? N apre sa, m achte kabrit, konprann? So, sa se yon lòt eksperyans in itself. N achte kabrit la, mwen, nou kanpe, patnè a konnen, epi sa k bon an, se pa pou di m ale, m al achte kabrit, m pa wè, non. Nou mande ki kabrit ke nou vle, te gen plizyè kabrit devan, nou chwazi de bèl kabrit. Konprann? Yo potko gen pri a. So, yo pran kabrit yo, yo tiye yo. E patnè a netwaye kabrit la pou nou. Li pran nou apeprè yon inèdtan chita pou n ap tann tout pwosès la. Epi, yo peze kabrit yo. Epi, nou end up vin peye prèske 230 dola pou de kabrit nòmal. De kabrit nòmal, nou end up peye 230 dola. Apre, nèg yo mete l nan sachè pou nou. Apre sa, nou plonje. Epi, nou ale nan bòdè a. So, lè m rive, pwosès sa, se yon pwosès ki te fasil, trè, trè, trè fasil. Kòman m ta di nou? Pase kankou lè m t ap soti lan airport Sendomeng nan, nèg yo pa tcheke malèt, se kankou tout moun nèt depi w pase, yo gen yon gwo, gwo bagay, X-ray machine, ou just pase malèt la anba li nòmalman, epi ou mete afè w sou. So, se yon sòt de carriage epi w soti. Pa gen moun ki nwi w, pa gen moun ki mande w. Epi, kòm jou sa m te rantre a, e te byen ta, Uber pa t reyèlman fonksyone. E m peye yon moun 25, 20 dola, 25 dola pou l te kapab fè sa. Ou konprann? So, se sa l ye. Anyway. Guys, mwen manke, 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 manke solèy la. Gade solèy la la. K ap bat mwen la, so le maten, se ti aktivite sa yo. Ti tan ke m fè Ozetazini an, m p ap ba nou manti guys, m te mal alèz nèt. So, premyèman, mwen te stranded, m te stranded nan Georgia. Nou te kapab wè nan vlog mwen yo, paske si moun ap swiv mwen, nou te wè m te fè yon live. M te al Georgia, pou m te al choute bagay costume reveal. Sa se pou afè kanaval karibeyen nan. Sa se yon lòt bagay ankò m gen pou m pale nan mitan semèn nan de li. Epi, lè pou m te retounen nan dimanch, snow a te tonbe nan New York. So, avyon yo te cancel sou mwen. Se nan sans sa. Apre sa, mwen, kòman nou ye mesye m yo? Anfòm? Yeah. Apre sa, mwen te rete pandan yon semèn lòt bò a. Mwen rete pandan yon semèn lòt bò a, bagay sa yo, epi ki fè ke m fè yon semèn, tout sa gen pou m te fè, m pa t fè. So, lè m vin retounen nan snow, se monte, desann, al achte bagay, mete l nan do m, mete l nan malèt pou m te rantre, pou m te vwayaje. E m pa t reyèlman gen tan vre pou m te fin fè tout sòt bagay ke m te bezwen pou m te fè. So, lè w ap gade ou anndan yon kay, snow ap tonbe deyò a. Konprann? Ou yon jan enkonfòtab. Konprann sa m vle di w la, chaje rad sou ou, chaje aktivite sou ou. So ki vin rann mwen yon jan trè, trè malalèz. So w ap gade m la, m nan Fò Libète kounya la, m rantre m nan Fò Libète, epi w ap gade maten la, m leve, m pran solèy. Konprann? M leve m pran solèy la. Konprann? Jocelyn menm nan woutin li se chak maten. W ap gade men woutin chak maten. E Jocelyn, e woutin patnè a. Chak maten, li leve, li pran solèy li la. Konprann? So, e konsa misye fè li. So, misye leve chak maten, l pran solèy li. Men menm nan, m pa nan tip sa yo. E pa leve, m p ap leve pou m pran solèy la, non. E pa leve, m p ap leve non pou m pran solèy la. Se ke m te vini yè, m fatige. So, m di piti kite m dòmi, so m leve la vè zòn 8 è edmi yo. Ay, misye depi a 7 è, l gentan leve l bò lanmè a l ap mache. So, demen maten, m ka leve m al mache ansanm avèk misye tou. Men pou le moman, m te leve pou m te kapab greet nou nòmalman pou m di nou egzakteman sa k ap fèt. So, an en sans, mwen trè, trè, trè kontan. M trè, trè, trè kontan de fèt ke m retounen back o bèkay, m retounen back lan woutin mwen. Konprann? Yè m gentan manje bon ti kabrit. Sa vle di ke 230 dola kabrit, de kabrit antye nèt koupe, tèt, tout bagay. Sèt fwa m pa fè erè non, paske te gen anpil moun ki te kouri dèyè m. Yo di, a bon Paulin, tande non. Pwochèn fwa w achte kabrit, make sure ke yo ba w tèt, yo ba w trip la, yo ba w fwa, bagay sa yo. Sèt fwa m di nèg la ban m tout kabrit la nèt. So, yo ban m tout kabrit mwen nèt, peze, m peye, m pa gen pwoblèm. So, nou bay netwaye yo. Epi se yon bagay ke nou fè tou, le fèt ke nou gen kouran, nou gen freezer. So, nou fè yon moun, moun k ap travay avè nou an, nou fè li netwaye tout bagay, epi tout tranpe tou, epi mete yo nan ziplock bag. So, nou gen kabrit la pou nenpòt 2 mwa la. And of course, si nou gen guest ki vini n ap fè manje, li gen dwa pa fè nou 2 mwa. Men si se mwen ak Jocelyn k ap manje chak jou, so sa pa yon pwoblèm. Beside that tou, nou gen moun ki pote pwason pou nou. Konprann? Gen pwason, gwo patnè la ki pral fè yo pote lobster, pwason pou nou. Konprann? Pou avè kribich, kòm yo di, krevis. Epi n ap fè netwaye tou, mete yo nan freezer. Apre, Jocelyn te achte prèske pou yon bon kantite kochon tou, nou mete la. Bon, pou poul menm nan, nou pa gen pwoblèm, paske pou poul, nou chaje poul la, e matter of fact, nou nouris, nou gen pitit poul la, nou gen yon poul la ki gentan fè 9 pitit, nou gen yon lòt la ki gen 9, enben, 3 poul k ap kouve, yo chak la gen 9 ze, gen youn la ki gentan kale 9 ze pa l yo, e gen 2 la ki rete 9 ze pou yo kale, epi se chak maten, yo bay ze toujou, gen k bay ze, ou konprann, se 5 e 5. E di ke pa jou nou konn jwenn nenpòt 6, 7, 8 ze la, ou konprann, avèk poul yo. So, se organic living sa ke m ap viv la nan Fò Libète, guys. So, m p ap ba nou manti. Chè, m pa t regrèt m vini. Epi.